Mesye, ki manje m ta fè jodi an la? Sa m gen la, timoun yo manje twòp. M pa konn sa m ta fè ki pou bay kò. On pwodui pou m ta achte? Bon, kisa m ta fè? Si vi m pral rele la pou l achte on pwodui pou mwen, pou m wè si m te ka fè on bagay ki te pou may kò. Menm timoun yo poko manje a, yo mezanmi gad on lavi. Hey, li gen 100 goud anba sa. Sèl 100 goud la m gen. M pral rele Steve al achte lwil la pou mwen. Steve! Kote Steve la? Men mwen wi. Oh oh, ou pa tande? Men mwen wi. On po lwil pou al achte deyò a mwen pou m ka fè pou m ka fè on ti manje kite pou Mayko la. E m konnen lè w sot deyò a ou pral nan griyen dan a zanmi. M konnen nan griyen dan w pral a zanmi. E m konnen m ka al pran w deyò a tou. Konbyen lwil m achte? On po lwil. Ou konbyen kòb li? 100 goud. E vre wi, Doudou pa janm vin la, gad figi. Sa bon kont la. Bon, dayè ou menm ki ta pou rele m pou w ap koze ansanm avè m. Sitou bòs tankou m. Ou pa, wi. Kot bòs la? Ou pa wè m? Ou wè jan m byen kanpe? Pale vit, pale vit ti gason m prese m pral nan wout mwen. Byen kanpe epi e ou menm ki ta pou vin koze ansanm avè m. Kòman pou vin koze avè w la? E m di w m bezwen nèg? Men pale, pale, pale pi rapid m prese m pral nan wout mwen. W ap bezwen nèg kanmenm paske mwen m pa gen mennaj mwen ye a la. Kote w wè machin mwen, machin mwen an pàn li gen yon bagay ladan l la, e ranje m ta pral ranje, lè fini tou m gen yon kouzin mwen ki voye m al achte yon bagay pou li. M poko ka tande pale de aryopò, aryopò an, aryopò a, papa m li responsab aryopò a, li soti l al fè yon vizit aletranje, epi aryopò a kite l nan men m pou m veye l. Men m bezwen yon fanm pou m ta rete nan kay ansanm avè m, m pa genyen. M pa gen kay. Si m rele w, si w deside fè sa, w ap tou fè l? Oh, ou pozitif. E m kwè, m pa konn si w ap aksepte pou ta, pou m ta renmen ansanm avè w paske mwen, m pa gen tan pou m koze epi ba pawòl, bay manti, bagay. Se pa manti w ap bay la? Non, m pa ba w, sa se pa manti m ba w. Si m t ap ba w manti, m t ap rele w m ba w manti depi byen lontan. M t ap ba w l depi lòt bò. So, èske w ap ka renmen ansanm avè m oubyen? Paske m bezwen yon fanm pou m met nan kay mwen pandan papa m poko vini an tou, epi lè papa m bagay, m ap bay, m ap pale avèk papa m. Lè papa w vini kounye a, w ap mete m deyò? Non, m p ap mete w deyò, m ap rele papa m nan telefòn, m ap di papa m gen fanm nan kay ansanm avè l. Epi pou papa m vin avèk tout agiman pa yo pou yo vin avèk teni bagay fanm pou ou. M pa konn si w ap ka renmen ansanm avè m. W ap ka renmen ansanm avè m? Oh, ban m tout fanm yo dyaspora m pa gen pwoblèm. Kòm machin mwen rete anba la, fò m ta ale m al bagay li. Ou ta, jis ki wè w t ap fè la? Non, bay m al dèyè biwo a la. M te ka al depoze w sou machin nan, men m pa konn si w ap kapab. M pa konn si w ap ka rete tann mwen m t al pran machin. Ah non, m prese, m pap ka rete paske m prese. Lè Steve pa janm vini pou l pot lwil la bay manmi. E m pral dèyè l, m pral dèyè l li pap vini. M al dekouvri l kote l ye a. La ou menm moun voye depi pou m al achte lwil la. On timoun ye, timoun sa yo gen yon mòd lè yo ap pale, y ap pale yo byen. Oh! A vle di restavèk ou te ye la? Pa okipe sa, e timoun yo, ou pa, ou kounye w ap pran pa nan. Bon, restavèk ou ye pou w bezwen fanm? Kisa w mete bourik mwen la menm? Hein? Non, pa okipe, timoun li ye, li pa konn sa l ap di a, timoun li ye, ou pa bezwen okipe timoun nan k ap pale, e pa vre. Pa okipe l, madanm, ale al fè, ale fè travay manmi w. Ale konsa, pa gen. Ale w al fè travay ou non. Wè m ap krache devan l, epi kite l chèche mizè a. Kite m pale w, ban m di w yon pawòl. Pa okipe, e timoun li ye, ou pa bezwen bagay. E, talè, èske ou toujou renmen m? Mwen bon. Sa avè m poko la. Men kaka.